Tout jenn gason, tout jenn fanm ki pa t janm konnen ke se mouvman Moïse Jean Charles li ye, lè Moïse Jean Charles vin prezidan, kounye a tout moun pral wè, oh, enben, piti sa yo rele Morvan nan, se anba betiz, se manti li t ap bay moun, se sou blòf li te ye, li t ap jwe nou, li t ap manipile nou, pandansetan li te gen zèl kat li nan mouda pòch li, epi kounye a li t ap pran nou pou l mennen nou bay Moïse Jean Charles, kounye a men Moïse Jean Charles vin prezidan, frè l nan pouvwa, manman fanmi li nan pouvwa, tout frè li yo nan pouvwa, epi li menm li nan pouvwa, kounye a la tout moun pral chita pou y ap tande misye kisa l pral di nan radyo a kounye a. Kounye a n a pral mande èske travay Ayiti toutouni, dènye kalkil yo, emisyon sa yo kounye a, kisa yo pral sèvi? Èske y ap sèvi enterè Moïse Jean Charles oubyen èske y ap sèvi jenès la? Èske y ap sèvi peyi a? Paske m pa kwè yon moun jounen jodi a, yon jenn gason kanpe pou l ap fè yon emisyon ki rele tou Ayiti toutouni, k ap met dosye vakabon deyò, k ap met dosye dwòg dilè deyò, k ap met dosye santikri deyò, k ap met dosye kidnapè deyò, epi jounen jodi a, pou tout moun aprè misye fin monte, epi pou tout moun vin rann yo kont, travay ke misye t ap fè a, se travay ke yon politisyen te voye l vin fè. Mesye, nou rann nou kont nan ki sa moun t ap pran la a? Sa vle di tout sa ke misye t ap di yo, tout sa misye t ap fè yo, se te pou pran mouvman an, se te debleyaj li t ap fè, li t ap prepare chemen an pou yon lidè te ka monte. Kounye a sa t vin pase. Kounye a nou pral vin gen yon televizyon, nou pral vin gen yon radyo lajenès, yon radyo lajenès k ap fè travay, k ap fè travay mesye yo, k ap fè travay pouvwa, pouvwa pati politik pitit Desalin nan. Kounye a, kisa k pral pase kounye a? Kounye a, tout moun, radyo sa pral tounen menm jan avèk Tripotay Lakay. Menm jan nou wè Tripotay Lakay ap fè pou PHTK a, pou rejim an plas la. Se menm bagay sa a, Radyo Mouvman Lajenès la pral fè trè byento pou pitit Desalin. Kounye a m di, mesye, èske se sa nou vle? Èske se sa nou vle? M di, mesye, an reyalite, nou pa ka panche ni bò kot Moïse Jean Charles, nou pa ka panche ni bò kot Martelly, nou pa ka panche ni bò kot Ti Nicolas, nou pa ka panche ni bò kote kèlkeswa kandida ki an Ayiti a. On sèl bagay ka fèt, nou ka denonse, men nou p ap apiye. Paske ann serye, kòman w vle pou alafwa jij e pati? Kòman w vle pou alafwa jij e pati? Kòmsi w ap denonse, w ap netwaye, w ap met moun deyò, w ap sesi sela, w ap met dosye moun deyò, epi kounye a w kanpe pou alafwa jij epi pou vin pati ankò. Ou pa wè gen yon bagay ki pa klè la? Ou pa ka jij e pati. Ou pa ka ap denonse epi kounye a pou ap apiye. Ou vin jij e pati. So basically, fò respekte jenès la, fò respekte chak grenn. On nèg gen dwa manb bat bravo pou lajenès, epi lè dosye yo vini, ou vin avèk pwogram chak pati politik, ou vin avèk bagay nan radyo a, ou envite yon seri de espè, espè sa yo vini yo chita, yo etidye yo, yo analize yo, yo gade yo, yo wè kisa yo ye, epi yo enfòme, yo enfòme jenès la. Kounye a la, apati de bagay sa yo, apati de analiz sa yo, jenès la li menm, menm lè l te manb bat bravo, li ka deside pou kont li, pou l wè kiyès li pral vote ki nan enterè l. Mwen pa ka konprann yon bon maten pou di m konsa ke nou pran pati a, ou pral leve pou al vin di jenès la, o wi, al vote sa. Enben, sa w ye la a? Ou pran tout moun pou tèt koko? Ou pran tout moun pou, ou pran jenès la pou yon bòbòt? Kòmsi jenès la pa t konn li? Ou pi fouge pase tout moun? Ou pi fouge pase tout moun? Hein? Kòmsi ou pa ka pran san w pou vin avèk de dosye, hein? Pou pran pwogram politik chak pati ki prezante yo, lè dezyèm tou rive, pou vin avèk dosye, pou vin avèk pwogram politik chak moun yo, ou konprann? Chak moun yo, epi nou chita, ou chita ansanm, ou nan radyo a, ou fè yo analize, espè yo analize pwogram yo, pou wè kisa k ap nan avantaj peyi a, kisa k ap nan avantaj sosyete ayisyèn nan, epi apati de la, kounye a la, ou ka di oke, kounye a ou kite jenès la deside kiyès yo pral vote. Èske se Moïse Jean Charles yo pral vote? Èske se lòt entèl yo pral vote? Sa se bagay ki gade jenès la. Men ou fè yon travay, Ou pa fè radyo a tounen yon outi de pwopagann pou yon pati politik. Men sa m ap di an la a, men sa m soulve kòm pwoblematik. Grif kaka yo soti. Kounye a yo panse yo ka fè m pè. Kounye a grif ou soti ou panse ou ka fè m pè? Ala salopri papa. An bon ou pa konn kiyès, ou pa konn a kiyès w ap di la. Ou panse ou ka fè m pè? Mwen menm, ou panse ou ka fè m pè? Kòmsi ou pran, ou pran, ou pran, ou pran, ou gen de twa grenn jenès santi kri ki pa gen sèvèl, se kaka poul ki nan tèt yo. Yo gentan mare nan pye tab de twa motherfucker an Ayiti. Kounye a ou panse ou ka vin pran m? Ou ka vin pran yon pakèt lòt jèn k al lekòl ki fòme, yon pakèt jèn ann Ayiti ki etidye, ki edike, yon pakèt jèn ann Ayiti ki etidye, ki etidye, ki edike, epi ou pral, ou pral, ou pral pran jèn sa yo pou al vin di yo al mache dèyè nèg paske w ap fè, w ap voye de twa kaka, w ap pran pran pòz ou gen chinwa bullshit, epi ou pral pran yo kòmsi yo pa gen sans kritik, yo pa gen rekil, ou pral di yo a, al, enben e piyay tèt koko, e piyay, an e afè, e afè ti mesye, ti mesye Moïse Jean Charles yo pote boure konsa? E afè nou pote boure konsa, anben al kwè sa piti. Al kwè sa. E sa? An e sa? An kòmsi ou pa bay jenès la kredi enough? E pou tann dezyèm tou? E pou fè byografi, byografi avèk istorisite chak grenn de kandida yo? Epi pou analize, pou envite des experts pou vin etidye, analize, ou konprann, chak pwogram de kandida sa yo, ekspoze fòs avèk feblès pwogram yo, ekspoze, ekspoze sa yo rele avantaj e enkonvenyan chak pwogram yo, e pou lèse jenès la li menm deside kiyès yo menm an lib konsyans. Yo deside an lib konsyans kiyès yo dwe al vote. Kiyès dèyè kiyès. Si jenès la li menm li deside al vote pou Moïse Jean Charles, good! Men ou menm nan bat bravo, ou konnen w fè yon travay syantifik, ou konnen ou pa tounen machann mikwo. Pase kounye a la, kounye a la, jan w t ap mache di nèg Ayiti yo, oh, se machann mikwo yo ye. Se machann mikwo yo ye. Kounye a kisa w pral ye ou menm? Ou pa ka fè yon bon analiz objektiv. Ou pa ka fè yon analiz san l pa byeze. Kounye a kisa w pral ye? Ou pral pase pou yon machann mikwo tou. Ou pral pase pou yon machann mikwo e w ap parèt pi lèd. Sa k fè w pral parèt pi lèd? Paske w te bay jenès la konfyans, ou te fè jenès la kwè ke se yon bagay pozitif, ou pa t gen, ou pa t agoch, ou pa t adwat. Ou pa t agoch, ou pa t adwat. Ou pa t agoch, ou pa t adwat. Mentnan, yon bon nèg k ap reflechi, se pran de rekil. Epi kounye a la, ou tann nan peryòd eleksyon, kèlkeswa kandida k vini, nan premye tou, ou gen dwa gen nèg, gen nèg ki gen dosye, ou met dosye w deyò, gen nèg ki gen sesi, ou met sela w deyò, kounye a, tout moun ap gade. Tout moun ap swiv. Jenès la ap konprann. Y ap swiv. Epi kounye a nan dezyèm tou, si gen 2 kandida k vin nan dezyèm tou, kounye a w pa bezwen konn kiyès yo ye, kounye a w fè yon travay de rechèch sou chak. Epi kounye a la, ou pran des experts, ou gen jenn gason, jenn fanm andedan, andedan bat bravo ki konn li, ki edike, ki fòme, ki konn li, ki edike, ki fòme, ki etidye syans politik, des politologues, des hommes ki enstwi. Nou tèlman gen lespri mesken, nou pè. Oh, yo pè pou yo pa vòlè mouvman. Oh, m pè pou yo pa vòlè mouvman. Tèlman yo gen lespri mesken, tèlman nèg la gen, yo gen mantalite pòv, tèlman yo gen mantalite krab. Oh, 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 nou pè pou yo pa vòlè mouvman. Oh, oh, nou pè pou yo pa vòlè mouvman. Nou pè pou yo pa vòlè mouvman. Depi yon nèg entelijan, depi, se Ayisyen an t konsa wi, depi yo wè yon nèg, yon jenn gason konn li, konn ekri, ki fòme, ki edike, yo pè l, yo pè l. Eh, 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 nèg sa yo pa pase ti entelijan yo ye. Nou gen mantalite krab. Mantalite krab. Konprann? Epi kounye a la ou vini, ou vini a dosye, kounye a ou di, kounye a jenès la li menm ap deside kiyès pou l chwazi. Men kounye a ou pa ka vini kounye a ou vin pran o non, o non la jenès, kounye a ou pral vin fè, ou pral vin fè radyo la tounen yon aparèy, yon aparèy de pwopagann o sèvis de yon gay. Yon aparèy de pwopagann o sèvis de yon kandida. Yon aparèy de pwopagann o sèvis de yon kandida. Sa sa vle di la? Kounye a ou pa, ou montre jenès la, ou montre tout moun ke ou pa gen okenn respè pou jenès la, ou pa gen okenn respè pou jenn gason k al lekòl, ou pa gen okenn respè pou jenn fanm k al lekòl. Enben se yon bagay popilè bay moun anba w ap fè. Al desann anba al fè li. Al fè bagay sal, al fè bagay moun anba tèt, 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 tèt sal. Konprann? So, kounye a la, Nina k ap vin di m, oh, èske Moïse Jean Charles gen dosye? Sa pa biznis mwen. Nèg k ap abitye bay dosye moun nan, al mande misye èske Moïse Jean Charles gen dosye? E nèg ki konn abitye, e sa, e sa, e sa, e sa, e sa, e sa t konn fè, e sa pou al mande, ou janm tande m vin bay dosye vakabon bò isi? Ou janm konnen m vin bay dosye? Nan. M pa la pou m bay dosye. Hein. M pa la pou m bay dosye vakabon. Kòm nou gentan gen moun deja ki la pou travay sa a, e li menm ki pou al fè travay sa a. Men mwen menm, m pa vle pyès moun pran jenès la pou al voye l nan, al voye l agoch ou adwat, pandansetan se afè pa yo y ap regle. Nèg yo mafya twòp, nèg yo rize twòp, nèg yo gen kou mètdam twòp. Ou konprann? Nèg yo gen kou mètdam twòp. Ebyen se konsa, gon yon ekip ti mesye, ti medam andedan mouvman an ki santi menm bagay la tou, ki fè menm konsta a, ki santi ke mouvman an panche, mouvman an panche yon kote, mouvman an panche an favè Moïse Jean Charles. Sa pa vle di pou otan ke se Marvens ki panche mouvman an non, fò n fè trè atansyon, paske m ap fè yon analiz avè nou la. Sa pa vle di ke le jeune homme en soi, Marvens, se li panche mouvman an non. Eh eh! Faites attention! Paske fò, il faut, fò, fò, lè w ap fè analiz, fò w byen idantifye advèsè yo. Mentnan, misye ka viktim pa akwentans, pa asosyasyon. Paske anviwònman misye, imajine w anpil nèg andedan mouvman an, 80 pousan k ap wode ozalantou de misye. Li menm gen frè l ki te nan mouvman, ki nan, ki nan, ki nan, ki nan pati Pitit Desalin. Ou imajine w kounye a nèg sa chita, li menm sèl, nan mitan tout nèg sa yo, k ap pale nan zòrèy li. Menm lè l ta gen volonte pou l fè yon bagay objektif, pou l fè yon bagay ki, ki, ki san patipri, ki san bagay, ou panse l p ap byeze? Ou panse l p ap byeze nan yon sans? L ap byeze! Paske moun enfliyans ki ozalantou misye yo, majorite 80 pousan nèg sa yo, se nèg pè, se nèg pati Pitit Desalin. Kòman w vle pou mouvman an pa panche? Kòman w vle pou l pa panche? Bon se yon sèl vwa k ap pale, kòman w vle pou l pa panche? Sèl si misye ta gen kapasite pou l transande. Sèl si misye, nan kapasite de lidèchip li, li ta gon, li ta konprann li dwe transande tout son klòch, epi l pran tout son klòch yo, epi lè l pran son klòch yo, epi apati de la, se sa yon vrè lidè wi. Apati de la, mentnan, li pran yon pozisyon ki ale dan le sans di mouvman. Konprann? Li pran yon desizyon k ale dan le sans di mouvman, k ap pèmèt aske tout moun jwenn andedan mouvman an. San ke pou evite aske yon gwoup nèg, ou konprann, ap fè afè pa yo, epi yon lòt gwoup, li menm, rete, yo, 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 kòman m te kapab esplike sa, yon lòt gwoup menm kanpe, epi sa w tande a, se fistrasyon. Lè w se yon lidè w ye, ou enkarne ce qu'on appelle l'unité. Ou enkarne ce qu'on appelle l'unité. E a fè w pa ka nan zanmitay, ou pa ka nan tentennay, ou pa ka nan fanmitay. Ou pa kapab. Paske si w di w se yon lidè, si w di w se yon lidè, men m pral di w yon ti bagay, lefè ou gen dwa ap denonse, sa pa vle di w yon lidè non. Ou ka ap denonse, ou ka gen yon emisyon, w ap voye monte, w ap pale, men sa pa vle di w se yon lidè. Yon lidè, si w pa gen kapasite pou w transande, pou w monte wo, ou konprann, pou w fè yon assessment, pou lidèchip ou, pou w pa konprann, pou w pa kite moun cloud judgment ou, pou w pa kite moun cloud judgment ou, pou w tande tout son klòch, pou w eseye konprann, e toujou fokis ou sou nan enterè mouvman an. Pou fokis ou toujou nan enterè mouvman an. Pou w wè enterè mouvman an dabò. Ou konprann? Pou w wè enterè mouvman an, pou w wè objektif mouvman an. Men si se bagay w ap kite nèg vini bò kote w, ou pa ka tande tout son klòch. Ou konprann? Se sa k fè yon vrè lidè pou l pran dè desizyon, li toujou gen plizyè konseye. E fò toujou make sure ke konseye w yo chak gen yon vizyon ki pa mache. Paske nan choc des idées jaillit la lumière, afin ke pou w ka baze desizyon w lan sou dè done solid, sou plizyè son klòch. K ap ale bien sûr dans l'intérêt du mouvement. Men jounen jodi a, ou konprann? Jounen jodi a, kounya la, lè nou wè sa, ti mesye dam yo, ti mesye dam yo di, bon, ou konn sa k pase? Lè nou kanpe anfas, gen moun k ap vin di, o wi, se anfas, se anfas Morven mwen kanpe. M pa ka kanpe, m pa kanpe anfas Morven, nan ki rapò m gen a Morven? Morven ap fè travay pa li. Morven ap fè travay pa li. M ap fè travay pa li. Nan ki m pral kanpe anfas Morven? Nan, M gen bagay peyi pou m regle, m pa ka al kanpe anfas Morvan. Ay nèg ki bezwen divize, m gen bagay peyi pou m regle, m ap batay lontan, m bezwen, men peyi m nan kaka, nou pase 3 rejim politik, anyen pa fèt andedan peyi m, w ap vin di m al kanpe anfas Morvan. Morvan deja gen ase moun ki kanpe anfas li deja. Morvan deja, bon dosye, Morvan gen drug dealer ki kanpe anfas li. Li gen asasen ki kanpe anfas li. Li gen kriminèl ki kanpe anfas li. Li gen plis nèg, e li gen, kòman yo rele eleman an? Li genyen Jid ki kanpe anfas li. Li genyen, kòman yo rele eleman an? Napoléon ki kanpe anfas li. Li genyen, kisa yo rele ankò? Bon, kanpe anfas li. Bon, kisa Morvan fè m pou m al kanpe anfas li? Men seryezman. Kisa misye fè m pou m al kanpe anfas nèg la? M pa ka al kanpe anfas nèg la. M pa ka kanpe anfas nèg la. Kounye a, nèg yo tèlman entelijan, yo dè kreye yon divizyon ant mwen e Morvan. Si Morvan, li menm, li fouye tèt li, li pran ladan. Sa se bagay ki gade l misye. Konprann? Sa se bagay ki gade tèt zozo Morvan. Sa pa fout gade bouda m mwen menm. Mwen menm pa gen nèg ki ka manipile m. Pa gen nèg ki ka manipile m, sa m klè sou li. Pa gen pyès ti santi kri ki ka manipile m. Pa gen pyès moun ki ka manipile m mwen menm. Epi gen yon nèg k ap vin di m konsa, o, o, gen youn k ap di m konsa, o, o, Lavwazyè a fò yo veye l, e fò nou di Morven, Morven te ka ankadre Lavwazyè. An, yon nèg k al lekòl kankou m, ou panse m ka kite m pou yon Morven ki vin ankadre m? M ap batay avan Morven wi. Pou yon nèg kankou m Morven ka ankadre m, ou genlè fou. An paske n ap fè bwi sapat nan mouda Morven poutèt l ap mete de twa dosye santi kri deyò, nou yon nèg kankou m ka vin fè, ka vin kite m vakabon. Mwen menm! Cherizier Lavoisier, tonnè boule m! M t ap tou, fyèl mwen t ap tou pete wi, lè jou ta wè sa fèt wi. Ala kaka papa! An lè m t ap aprann li ak ekri sou ban lekòl. An lè m te kay frè, y ap bat mwen avèk bagay. Y ap tape sou do men m pou aprann mwen fè a manipuler les symboles. Lè m rive a Pari m al etidye, kounye a vin di m pou m kite Morven, pou m kite Morven ankadre m, mwen Cherizier Lavoisier. Bon, l ap ankadre w, ti kaka. L ap ankadre w menm, men li pa ka ankadre m. Li pa ka ankadre m. Bann santi kri, li pa ka ankadre m. Kounye a la vin pale kaka, vin ranse a dyòl nou, ap joure. Depi w wè nou joure, m ap joure nou tou. M pa nan kaka avè pyès ti malandren. Ti ranse, ti santi kri. Nou pa t voye m lekòl pou nou. Nou pa t peye lekòl mwen. Nou pa regle yon mèrd pou mwen. Dayè m pa ba nou regle yon mèrd pou mwen anba bagay sa. M pa ba nou regle yon mèrd! Ti fanatik phtk, ti fanatik phtk, ti fanatik Divalye, ti fanatik Lavalas, ti fanatik kòman yo rele, yo rele eleman sa, Moïse Jean Charles. Ah, sa e bullshit! M pa ba nou regle yon mèrd pou mwen. Nou pa peye bil pou mwen, nou pa bay. Dayè wè telefòn sa a, toutotan m peye l ladan l, m peye bil mwen, m di sa m vle ladan l. M pale kaka ladan l jan m vle. Dayè blan, ou wè blan an, blan ban m dwa pou m pale kaka jan m vle a dyòl mwen. Avè telefòn sa a. Kochon, ou pa bezwen konn ki non lekòl m an Frans. Ou vwayaje deja, chen. Pa bezwen konnen. Al mande nèg. Al, ou pa gen chinwa? Al fè chinwa yo mennen ankèt. Ti kreten. M konn ou gen chinwa. Ou pa bezwen konn al kote m lekòl. Al fè chinwa w yo mennen ankèt, makak. Kokorat. Lè m ap swanye langaj mwen, m swanye langaj mwen a moun ki eklere. M pa swanye langaj mwen avèk santi kri. M swanye langaj mwen avèk moun ki, you know. Men m pa swanye langaj mwen avèk pyès ti malandren, ti sensi, ti sela. Ti Ayisyen an, depi w wè yo nan fanatik agoch, yo panse yo ka vin manipile w. M pa nan kaka avèk pyès motherfucker. M pa nan kaka avèk pyès motherfucker. On nèg ou bezwen konn sou mwen, voye chinwa w yo, m pa konn, ou pa gen chinwa? Bon gen chinwa, pa gen chinwa? Voye chinwa w yo al chèche konn kote m te etidye an Frans. Makak, kokorat. Al voye chinwa yo non. Ou pa gen chinwa? M konn ou gen chinwa. Chinwa yo bèbè, chinwa yo pa ka rive an Frans, chinwa yo pa ka travèse dlo, chinwa yo pa ka peye avyon pou yo monte al an Ewòp. Sa k pase chinwa yo la? Chinwa santi kri yo. Voye chinwa yo an Ewòp. Bann chen. Ale non, al Gonayiv tou, al gade kote yo te etidye, kote m te etidye Gonayiv. Lè m te kay frè Gonayiv. Al gade non. Al voye chinwa yo al gade. Apre sa montre se isi. Al gade, al voye chinwa yo non. Al voye chinwa yo Roger Anglade. Al voye yo non. Bann makak. Bann santi kri. Al voye chinwa yo Inage. Al voye chinwa yo Inage. Bann santi kri. Kounye a la, lè. Lè m gade m wè ti mesye dam yo gen anpil fistrasyon, m di ti mesye dam yo listen. M di ti mesye dam yo listen. Gen nèg ki bezwen dekouraje, m wè anpil jenn gason, jenn fanm kòmanse dekouraje nan mouvman an, nèg yo ap plenyen, nèg yo ap di non monchè, bagay yo vire agoch, mouvman an panche, yo pa pral vin bay. M di ti mesye listen. Nou nan yon mouvman deja. Gade sa k rive nou pap dòmi. Gade sa k rive nou pap nou pap nou pap konplis. Nou pa oblije retire kò nou nan mouvman. Anpil nèg ap di y ap retire kò yo nan mouvman, yo pa nan tenten, gon kanpay de denigreman k ap fèt, yo di yo retire kò yo nan mouvman bat bra. M di mesye nou pa ka fè sa. Nou pa ka fè sa. N ap rete, n ap mete grenn nan dèyè nou. N ap mete grenn nan dèyè nou, nou rete andan mouvman an, epi nou kanpe fas avèk ti mesye, ti mesye Moïse Jean Charles yo. N ap mete grenn nan dèyè nou epi nou kanpe fas avèk ti mesye Moïse Jean Charles yo. Ou konprann? Kounye a, nèg yo di, eben kisa? M di mesye, pwopoze, n ap prale avèk 509 la menm. Epi se konsa m ap fè live mwen, epi m di 509 li ye tonton. 109 la pou ki rezon? M pral ba nou pou ki rezon 109 la. 109 la e paske le constat est fait. Nenpòt moun ke mouvman al apiye la nan kandida anba yo, l ap kraze mouvman one way or another. L ap kraze l. Ou konn tande l ap kraze l? L ap kraze mouvman an. E kwè m si w vle. Fò yon nèg te sot dènye klas pou pa pou pa konn sa. L ap kraze mouvman an. E lè m di w l ap kraze l la, nenpòt moun li apiye, l ap kraze mouvman an. Kounye a m ale pli lwen nan refleksyon m. M ale pi lwen nan refleksyon m. M di misye, m di, ou wè si mouvman an kraze? Ou gen lè panse si p si pati politik Desalin ta pèdi pouvwa a? Hum! Si pati politik PHT ta pèdi pouvwa a, kisa k pral rive, kisa k pral rive Morvan? Kiyès ki pral pwoteje Morvan? Kounye a, nan Kanada, kiyès ki pral pwoteje misye? Ou panse gen nèg, ou panse gen nèg ayisyen k ap dòmi la a pou? An gon seri de nèg ou manyen dosye yo, ou panse ou bezwen pran pouvwa, ou manyen dosye nèg yo? Kounye a, lè w pèdi pouvwa, ou panse kounye a nèg yo pral chita yo gade nan je w, tete lang avè w, dwòg dilè yo pral gade w, yo pral tete lang avè w? Al kwè sa non piti. Al kwè sa non. Kounye a sa k pral pase w la? Kiyès ki pral kanpe avè w? Ou deja trayi jenès la, jenès la gentan wè anba w. Kounye a, kiyès ki pral kanpe avè w? Kiyès ki pral kanpe avè w lè nèg yo rive sou w? Lè nèg yo rive sou w, kiyès ki pral kanpe avè w? Ou panse jenès la pral kanpe avè w? Ou panse jenès la pral kriye pou ou? You misled, ou kondwi, ou mal kondwi jenès la, ou te fè yo believe nan yon bagay, kounye a ou al, ou al, ou al, ou al fouye mouvman anba vant yon nèg, ou panse jenès la pral kwè nan ou? Ou panse jenès la yon bagay rive w yo pral plenyen pou ou? Hein? An ou panse tout nèg ènmi sa yo kreye nan la repiblik lan? Tout ènmi sa yo ou kreye nan la repiblik lan. Ou panse nèg sa yo ou pèdi pouvwa nèg sa yo pap rive sou ou? Al kwè sa koko. Al kwè sa koko. Rete la. Lè sa a, desi jenès la. Ou panse ou panse ou gen zanmi? Ou panse ou gen fanmi? Ou gen zanmitay? Tout moun sa yo ki alantou k ap vin di w al Moyiz Janchal sesi sela, k ap bat pou al pote tèt ou ale pou kreve. Tout nèg sa yo, ou pa wè se jenès la sèlman ou genyen piti? Ou pa wè se jenès la sèlman ou genyen? Ou fou. An kote w fouye tèt ou a, ou gen lè panse ou ka fè bak? Kote w fouye tèt ou la a, ou gen lè panse ou ka fè bak? Ou panse ou ka fè bak? Al kwè sa. Al kwè sa. Al gade pou wè si w ka fè bak. Panse w ka fè bak. Bon dayè ou konn sa k pase, ou tèlman manyen yon seri de dosye. Ou tèlman manyen yon seri de dosye. Moun k ap tire w, si yon moun ap tire w, ou pa menm konn kiyès ki tire w non. Ou pa menm konn kiyès ki tire w la. Tèlman w manyen yon seri de dosye. Sèl moun ou genyen ki si, ki avan gad ou, sèl pitit ou genyen ki ka kanpe dèyè w se jenès la wi. Ou panse nèg k ap mache dèyè Moïse Jean Charles yo, tout se dèyè pouvwa yo ye wi. Kan yo fin pran pouvwa, ou panse, ou panse, ou panse yo pral davè w? W ap, w ap gentan konnen. Ou panse yo pral avè w? Hein? Ou panse yo pral avè w kan yo fin pran pouvwa? Tout sa w k ap tande k ap rele Moïse Jean Charles, yo konnen byen Moïse Jean Charles pa pral chanje sistèm vre non. Dènye kras konnen byen. Misye pa p chanje anyen. Yo konnen byen misye pa pral chanje menm on, menm on, menm on, menm on pinèz nan rejim nan. Yo konnen misye menm on pinèz li pa pral chanje. Se yon dal parazit du pouvoir k ap ranje kò yo pou yo antre, k ap ranje kò yo pou yo antre nan pouvwa pou y al souse on mant. Y ap ranje kò yo pou yo antre nan pouvwa pou y al souse on mant. Ou panse yo kè pou ou vrèman? Sèl bagay ou genyen nan men w la, m konn se mouvman bat bravo a avè jenès ki ladann yo. Kounye a ou pa ka trayi yo non. Ou pa ka trayi yo. Kounye a la, si w se yon nèg ki entelijan, e sèl yo t pral kanpe pou ou wi. Si w se yon nèg ki entelijan, vrèman, Apati de tout sa m sot di yo la, si w entelijan, w ap fè analiz, w ap denonse nèg nan sistèm nan, men w ap make sure ke, w ap make sure ke bat bravo pou lajenès pa janm pran yon pozisyon ofisyèl. Pa janm pran pozisyon ofisyèl pou l apiye X, pou l apiye Y. Nan peryòd eleksyon, pou kenbe entegrite radyo avè entegrite mouvman an, ou oblije gen yon pozisyon, ou fè analiz, ou ekspoze fòs e feblès chak pati politik, epi ou kite pèp la, ou kite pèp la avè jenès la al deside kiyès yo vle a an bòn e konsyans. Men ou menm, avèk pati, avèk bat bravo, ou pa ka ofisyèlman pou di bat bravo pral mache dèyè tèl nèg. Ou tou kraze mouvman an zanmi. Ou kreye ènmi, ou plis, ou kraze mouvman an blodè. Mentnan, ou konnen deja bat bravo poko klè, poko prè pou al nan eleksyon. Paske nou poko fè kongrè. Kounye a si w vle w a konprann. Nou menm nan 509 kisa nou di? Nou menm nan 109 kisa nou di? Nou di ke nòmalman nou sipoze pa pran pyès pozisyon ofisyèl pou n apiye ni X ni Y. Men sepandan, pandan nou pa apiye X ni Y, men n ap fè yon travay de konsyans, n ap fè yon travay de denonsyasyon, n ap fè analiz pou n ouvè je pèp la, pou n ouvè je jenès la. Kounye a jenès la ka deside li menm avèk kiyès li vle ale pou kont li. Men nou pa ka, ou pa ka pran ofisyèlman pou deside pou di oh bat bravo se pou X li prale, bat bravo se pou Y li ye. Kounye a w vin fè mouvman an tounen yon zouti de pwopagann nan men yon pati politik. Epi mouvman kraze.